Bonjou, bonswa tout moun. Nan videyo sila a, mwen pral pale nou de kansè nan kòl matris. Kansè nan kòl matris se yon pwoblèm sante piblik ki touche anpil fi nan mond lan chak ane. Poutan, se yon maladi nou ka evite si nou detekte l epi trete l a tan. Ki bò maladi sa a soti? Se yon maladi ki devlope depi nan selil ki nan kòl matris yo akoz yon enfeksyon ke fanm pran nan fè bagay. Viris ki koze enfeksyon sa a se papillomavirus. Malerezman, si enfeksyon sa a pa rive trete, li ka debouche sou kansè. Kilès fi ki riske fè maladi kansè nan kòl matris? Yon fi ki enfekte avèk papillomavirus la, yon fi ki kòmanse fè sèks twò bonè, yon fi ki fimen, yon fi ki gen plizyè patenè seksyèl, men tou, yon fi ki te gen yon moun nan fanmi li ki te gen kansè nan kòl matris la. Kisa fi sa ka santi si genyen kansè nan kòl matris? Li ka santi gwo doulè lè l ap fè bagay. Li ka wè san fè plis tan sou li ke tan l te konn abitye fè lè l te gen règ li. Li ka remake li gen san k ap soti nan bouboun li menm si l pa gen règ li. Konsa tou, l ap wè gen yon likid k ap soti nan bouboun li. Ou ka poze tèt ou kesyon, kisa fi yo dwe fè pou yo evite gen maladi kansè nan kòl matris? Premye bagay, se pran vaksen kont papiyomaviris la. Dezyèm bagay, se fè yon depistaj regilyè, tankou pap tès. Si nou swiv konsèy sa yo, ansanm, nou ka kwape maladi kansè nan kòl matris.